Kòman nou ye? David, mèsi pou kòmantè sa, li gen yon gwo verite ladan. Wi, sa te ka rive tout moun, li te ka rive m, li te ka rive w, li te ka rive plizyè moun k ap viv Ayiti. E lapolis toujou arete moun inosan, se aprè lè yo fin pibliye yo sou entènèt, yo vin libere moun sa yo te vin wè yo inosan. Ou konprann? Sal imaj moun pou granmesi. E m rete kwè si lapolis t ap dedomaje chak grenn moun ke yo arete inosan, yo t ap sispann arete moun inosan nan peyi a. Ou konprann? Yè m rekòd yon videyo, m jwenn yon sèl kòmantè negatif anba videyo a. E yon sèl patnè, patnè a panse m kont rasta, m di wi, li ka nan gang vre, fason li pale pa ka pwouve ke li inosan. Mwen pèsonèlman, m pa kont rasta, ou konprann, lapolis ap fè travay li, rasta, m pa ka di wi li inosan, m pa ka di non li pa inosan, sof ke e pa yon moun ke m rekonèt. La se rasta avèk Bondye, avèk moun ki alantou rasta, ki pral konnen wi li nan gang e wè li pa nan gang, m pa konnen, m pa gen anyen pou m avèk sa. Sof ke m te bay avi pa m de arestasyon an, e de fason e komisè Muscadin te pale, si se li ki te jwenn miche, yo pa t ap jwenn tras miche. La m te twouve pawòl sa pa gen plas li, paske yo pa gen dwa detwi vi yon moun san moun sa pa pase devan jij pou yon rezon. E m rete kwè si miche inosan, menm si polis yo pa ta gen volonte pou libere miche, men m kwè Bondye ap kreye yon fason kanmenm l ap fè miche soti kote l ye a, ou konprann. Men jan m di a, si lapolis t ap dedomaje chak grenn moun ke yo arete inosan, m rete kwè yo t ap sispann arete moun inosan nan peyi sa. Rasta, fason miche pale, miche se yon moun ki moutre w pawòl li, l ap pale, li konn sa l ap di, se yon moun ki trè saj. E sa te vrèman touche m, fason m te wè nèg yo t ap trennen misye, malgre l te gen minòt nan men l. E fason misye te pale tou, sa te vrèman touche m. Men, m te di sa pa ka pwouve m ke li inosan, m pa konnen. Sof ke m kanpe nan mitan, m pa pou lapolis, m pa pou misye. Sof ke m kanpe nan mitan. Nou konprann? E m rete kwè, a chak fwa m ap rekòd yon videyo, si m di yon bagay ki negatif, ki kapab deranje popilasyon an, moun ki pral gade videyo sa, m kanpe videyo a. Malgre m te rive 2 minit, m ap kanpe videyo a, paske m mete cho, chak videyo ke m rekòd, m p ap di anyen k ap deranje moun ki pral gade videyo sa. M mèt te rive minit m te ka rive a, m ap retounen videyo a a zewo. Nou konprann? E avan m pibliye videyo a, malgre m fin rekòd li, m toujou retande l, èske m pa di yon mo ki kapab deranje moun. Ok? Videyo m te fè yè a, m pa t kont rasta, e m pa t kont lapolis tou. Sof ke lapolis ap fè travay li, e rasta, fason miche pale, li trè saj nan pawòl li, men m pa konnen, sa di lapolis ap fè sa yo vle, men misye tou m swete miche libere si li inosan, paske gen anpil moun ki nan prizon Ayiti inosan ki pa konnen pou ki rezon ke yo nan prizon. Pandan m ap rekòd videyo sa la. Ou konprann? Mwen menm lè m ap rekòd yon videyo, m pa pale nenpòt bagay e m pa pale de kont yon lòt, de an favè yon lòt. Sof ke m pale de sa m panse. Ok?.